Se yon liv mwen li, wi, ki rele Le Cadran du Cash Flow. Kòman li rele? Le Cadran du Cash Flow de Robert Kiyosaki. Robert Kiyosaki. Ki di w ke gen 4 jan moun ka fè lajan dans le monde. E mwen menm m pare m ede yon bann jèn ki vle chanje lavi yo vreman paske m konprann sa l di a. Oubyen w se yon anplwaye, oubyen w se yon travayè otonòm, oubyen w se pwopriyetè de komès, oubyen w se yon envestisè. Men malerezman nan kadran sa, nan 4 jan sa yo, 90 pousan moun yo sou bò gòch la, yo lan anplwaye ak travayè otonòm. E y ap goumen pou 10 pousan resous ki gen sou tè a. Alò ke sou bò dwat la, ou gen pwopriyetè de komès ak envestisè yo, gen 10 pousan k ap pataje 90 pousan resous ki gen sou tè a. Li pa fè sans, gen yon dezekilib enòm, total. Donk nou menm sa m ap fè, m ap montre jèn yo kòman pou yo sòti nan kadran E kòm anplwaye, ke, fò m di w ant parantèz, ke tout inivèsite ap prepare n pou n vin anplwaye. Wi, wi, sa se si. A wi, epi pou sòti ladan pou al nan kadran P a, e sa se yon efò mantal pou fè, se pa yon efò fizik. Pou vin yon antreprenè, paske antreprenè a ki sa l ye? Se envante yon bagay ki bay moun nan sosyete a yon sèvis. Kreyativite. Wi, kreyativite. Egzakteman. Ò, Ayisyen kreyatif anpil. Wi, wi. Men, ou konprann? Si w ap gade machann yo k ap nan lari a, k ap vann de ti bagay piti, bon, yo kreyatif anpil. Yo kreyatif, men kounye a, se antre sou mache mondyal la k pwoblèm nan. Si w kòmanse mete l nan tèt ou kòm se yon pwoblèm, li pa yon pwoblèm vre. Fò w vizyalize kote w vle ale a. Vizyalizasyon se yon bagay ekstrèmman enpòtan ke Bondye ba tout moun posiblite sa a. Mwen di nou se sèl kreyati vivant ki kapab wè lè l fèmen je l sa l vle a nan lavi. Yon fwa ke w wè l, li gen mwayen pou l fèt. Li posib. Wi, Bondye p ap janm mete yon bagay nan tèt ou ki enposib. Bondye pa mechan. Wi. Ou konprann? Se petèt sa yo di w la nature est sympathique à vos projets. Si w gen yon pwojè ou vle reyalize l, ebyen fò w chita, reflechi sou li, al pale a moun ki fè l deja pou w konn sa l fè. Epi pou l di w, si l vle pataje avèk ou ki wout li fè. Paske anpil fwa moun ap gade moun gen siksè, yo konn rayi moun yo, men se pa, si w jèn, pa rayi yon moun gen siksè, okontrè. Al di moun eksplike w sa l fè pou l gen siksè, paske pa bliye ke pou w gen siksè a, gen yon pakèt echèk anvan siksè a. Moun yo pa wè echèk yo, moun yo wè siksè a, men le succès ne se bâtit jamais sans échec. Toujou gen echèk anvan w gen siksè. Men kounye a, gen yon ti pwoblèm pasyans. Gen moun ki, egzakteman, ki di kèt li pa ka tann. Pa gen yon bagay k ap fèt overnight. Fò w bati l, fò w konstwi l, e l pran ti tan. Egzakteman. Dabò, tout.